Bonjou, bonswa tout moun, nou espere w te pase yon bòn semèn. Ou menm ki vlog oubyen renmen filme videyo ak telefòn ou, videyo sa se pou ou. Gade l jiska lafen paske nou pral di w kòman ou menm ou ka gen youn nan pwodui ke nou pral prezante w jodi a. Ret branche. Nan videyo jodi a, nou pote pou ou yon stabilizatè. Yon stabilizatè ke mwen menm pèsonèlman mwen renmen itilize lè m ap filme videyo paske li fè videyo a rete, li pa souke, li pa souke. Donk se youn nan stabilizatè ke m renmen itilize anpil lè m ap soti, si m pa vle soti avèk an kamera. Donk si m vle sèlman itilize telefòn mwen, m pa vle soti avèk kamera, men m vle videyo a soti videyo, yon videyo ki pwofesyonèl, ki pa souke, se stabilizatè sa mwen menm mwen itilize. DJI Osmo Mobile 3. Se youn nan stabilizatè ke DJI li menm li soti. Mwen itilize gwo a DJI toujou, mwen itilize Ronin S pou kamera, men lè m ap filme ak telefòn mwen, mwen itilize sa. Donk, li menm, li gen 2, gen 1 an, gen 2 a, gen 3. Vèsyon 3 a mwen pi renmen l. Donk, lè m ap filme avèk li, se li menm mwen itilize. N ap separe videyo sa an 2 pati. Premye pati a, n ap dekri l pou ou. Epi dezyèm pati a, n ap montre w kòman pou itilize l, kòman bouton ki ladan l yo, sa yo fè, epi kòman pou itilize l avèk aplikasyon an, paske fò w download aplikasyon an, kòman pou itilize l avèk aplikasyon an. Donk. Sou kote a la, se kote ou mete, ou chaje li. Li menm li vini avèk yon USB-C, donk se la ou menm ou ka menm, ou ka chaje l. Epi sou kote USB-C a la, ou kapab chaje telefòn ou ladan l ke m renmen anpil. Donk lè w ap sèvi avè li, ou ka chaje telefòn ou. Ou ka chaje telefòn ou sou kote li. Si w peze l 3 fwa, w ap mete l sou standby. Donk li rete la. Donk si w bezwen telefòn nan pou itilize, yon moun ta rele w, ou pa ta vle nan retire telefòn nan pou remete l ankò. Donk ou ka jis mete l sou standby epi w fème l, epi ou ka fè tout sa w bezwen fè, ou peze l. Epi lè w bezwen retounen l sou standby, ou peze l 3 fwa ankò. 1, 2, 3. Donk, li tounen nan menm jan. Donk, jan li ye a la, kounye a la, si w bezwen menm bouton M nan, si w bezwen mete li orizontal oubyen vètikal, ou peze bouton M nan 2 fwa. Donk, li vire. Li vire, ou peze bouton M nan 2 fwa pou mete li orizontal. Epi dèyè a la, nou genyen, sou kote a nou gen bouton zoom nan, lè w sou foto oubyen videyo ou vle zoome, ou kapab fè sa. Bouton dèyè sa la, se ladann, tankou si m te mete l konsa, si m te vire l konsa, m rele l, yo rele l trigger button. Si w te vire l konsa, ou kapab peze sa 2 fwa, 1, 2, l ap resantre l ankò. Donk, si l te konsa, ou peze l, ou peze l 2 fwa, 1, 2, l ap resantre l pou ou ankò. Donk, menm bouton sa ankò, si w peze l 3 fwa, m pral montre w. Si w peze bouton sa 3 fwa, ou te nan, ou te, kamera a te pa dèyè, ou vle fè l vin sou selfie mode, ou bezwen fè l vini sou selfie, ou ka annik peze bouton sa 2 fwa, sa se lè w ploge nan aplikasyon an. Donk, ou peze bouton sa 3 fwa, epi l ap soti, l ap pran kamera a, l ap vire kamera a sou devan, oubyen l vire kamera a sou pa dèyè. Ok? Kounye a nou pase nan faz aplikasyon an, aplikasyon pou itilize l la. Donk si w genyen Android, ou prale nan Google Play, si w genyen Apple, ou prale nan Apple Store. Donk, ann ale, nou pral nan Apple Store. Apple Store, lè w rive nan Apple Store, w ap tape DJI. Mimo, oubyen an anglè DJI Mimo. Lè w rive nan aplikasyon an, paske si w pa gen aplikasyon an, gen anpil bagay ou p ap ka itilize. Si w pa itilize, mwen m konn itilize l san aplikasyon an, konsa tou gen anpil bagay lè m bezwen itilize yo, se aplikasyon an m ouvri pou m ka itilize yo. Tankou estabilizatè la kanpe yon kote, donk ou vle pou chak kote ou vire pou l ap chèche w, tankou videyo sa w ap gade kounye a la. Tankou videyo sa w ap gade kounye a la, donk se sa mwen itilize. Mwen mete l kanpe sou tab la epi mwen annik, mwen touche glas la, epi mwen itilize men m pou m trase yon kare oubyen pou m trase sa m vle l, sa m vle li, sa k ap mouvmante mwen vle pou l swiv la. Donk se sa k fè l ap swiv vizaj mwen konsa. Donk kote m pase, akoz ke mwen te met kare a sou vizaj mwen, tout kote m pase l ap swiv vizaj mwen. M pral fè menm bagay la tou ansanm avèk yon, avèk bwat li vini an, mwen pral trase yon kare, paske kòm se screen mwen mwen rekòde, ou gen dwa pa ka wè sa. Talè mwen pral trase yon kare nan bwat la, donk lè m trase yon kare nan bwat la, w ap wè l ap, tout kote m mete bwat la, li pral swiv, l ap swiv bwat la. Lè li pèdi fokis la, mwen trase kare a. Donk kounye a la, l ap swiv bwat la, kèlkeswa kote m ale a bwat la, l ap swiv figi m. Kèlkeswa kote m ale a bwat la, se bwat la li ap swiv. Konsa tou, youn nan bagay ke m renmen fè avè l, gon bagay ki rele time lapse. M pral men videyo a la. Donk videyo sa se avè l mwen. Wi, youn nan bagay ke m renmen avè l tou, donk si w ap fè yon videyo, ou pa gen moun, si w mete l kanpe, ou vle pran tout videyo tout kò w, ou pa gen moun pou ki pran l pou ou, donk ale pou klike nan follow, swiv, ki se swiv, epi ou aktive swiv la, epi apre sa, lè w fin aktive swiv la, gen yon men ki pral sou kote a la, epi w annik aktive l, epi li aktive l, li pran foto a pou ou. Donk, lè w fè siy de men an, sa vle di l ou prè, li fè foto a pou ou. Donk, se konsa. Kòman ou ka genyen youn nan stabilizatè sa? Donk, nan fen mwa me, Teknoloji an Kreyòl ap fè yon tiraj. L ap fè yon tiraj, tiraj la ap kòmanse depi lè nou poste videyo sa, tiraj la tou kòmanse. Donk, n ap fè yon tiraj, moun ki pataje plis, moun ki share plis, moun ki bay plis abone avèk chanèl la, ap gen chans patisipe nan tiraj n ap fè a. N ap bay plis detay, nou gen pou n bay plis detay sou sa. Donk, n ap jwenn yon DJI Mobile Osmo 3. Pa bliye, pataje ak zanmi w, abone sou chanèl Teknoloji an Kreyòl la sou YouTube, pataje paj Facebook la, al sou Instagram, pataje paj Instagram nan, paske plis done n ap bay yo, se sou Instagram n ap bay yo. Donk, lè konkou a, paske nou pral mete flyers deyò pou konkou a, donk, n ap bay abone konsa. Donk, pa bliye, abone sou chanèl YouTube la epi pataje avèk yon zanmi w, di l Teknoloji an Kreyòl gen yon stabilizatè pou youn nan nou. Donk, nou kontan te avèk nou jodi a. Sone ti klòch la pou w toujou konnen, pou ka lè nou gen notifikasyon, lè nou lage yon videyo, pou ka toujou konnen nou lage yon videyo. Donk, n ap tounen ankò avèk yon lòt pwodui ke n ap ouvri pou ou, ke nou konnen w ap pral itilize. E n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Babay!